E m fè nou ekskiz, moun ki kretyen sou paj mwen an, ke nou pa t leve konsa vrèman vre, men se yon dekonstriksyon ke yo fè de nou menm, se pa moun sa nou ye, yo dekonstwi nou etap pa etap, jan m t ap di w lan, jiskaske jodi a nou rive kote nou rive la, kote nou menm dakò, kote, paske se la yo te bezwen mennen nou, kote pou nou dakò ke wi, se pa sa nou ye. Nou tèlman pa sa, nou menm denigre sa nou ye a kounye a, nou denigre l. Se la menm yo te bezwen mennen nou. Kounye a nou rive. Se yon travay yo t ap fè sa gen plis ke 2 syèk pou yo te mennen w la. Ou tèlman rive yon kote lwen, m ap tan, m vin wè kounye a la anpil Ayisyen sou TikTok lan k ap pale de bagay Gregory an. Epi, genyen ki di konsa, o wi, Gregory, Gregory se yon bon bagay l ap fè paske l ap imile Martin Luther King. Men Martin Luther King te gen yon gwo mouvman ke l te fè, li te ede Ameriken, bagay konsa, se sa Gregory ap fè. Bon, se sa pwoblèm nan. Lè ke w pa konn istwa w, e ou pa konn istwa zòt tou, ou konprann? Donk se nòmal, yo kapab manipile w tou byen vit. Kote kounye a la m ta ka kite Desalin ki te libere mwen, ki kase yon chenn nan kou m, pou m pa t fèt avèk yon chenn nan kou m jodi a, pou m te ka chita la pou m pale avèk ou, èske m ta ka al konpare sa avèk Martin Luther King? M pa di ke Martin Luther King pa t yon bon moun non, e pa sa m di non, m pa di ke l pa t goumen pou pèp li non. Men sa m pral di w sè ke moun ke Martin Luther King t ap goumen pou yo, jis kounye a, yo pi mal. Si Martin Luther King ta leve jodi a pou l ta wè eta moun sa yo, ki se Afriken Ameriken nwa yo, ki Ozetazini, li t ap oblije remouri ankò, paske pa gen anyen ke Martin Luther King te fè pou yo, premyèman, ki la toujou. Sa se premye bagay. Wè, tout lwa ki te pase nan bagay 1960, 60 yo, pou bagay ki rele lwa dwa sivil moun sa yo, pifò ladan yo, lòtrejou la, Trump ranvèse tout dwa sa yo ke moun sa yo te genyen. Sa se premye bagay. Se sa pou nou konprann. Sa Desalin te fè pou nou an, li pa t mande, ki se sa Gregory ap fè la, li mande pou Biden ekri yon sòt de policy pou ede nou, pou ede Ayisyen soti nan sa l ye a. Ou vin mande yon lòt nasyon ki nan peyi l, ki se menm nasyon sa a, k ap voye bandi, k ap voye zam, ki gen anbasad amerikèn li, ki ap oprese w, ki gen konbyen tan depi l ap oprese w, se pa lòt jou la a. An 1915, li te vini, li etabli yon sistèm menm, kote li pral kontwole peyi w la, kontwole pèp ou an. Kounye a, se menm moun sa a jodi an la, ou pral mande l pou l al nan tiwa li, pou l wè ki sa l te ka jwenn nan tiwa l ki te ka ede Ayiti. Bon, sa se sa ou deja wè se yon magouy k ap fèt. Desalin, li menm, li te retire chenn nan kou nou, li te libere nou. Moun sa yo pa t janm libere, non. Si w al mande yon Afriken Ameriken, li p ap ba w manti, non. L ap di w sa, wi. Li di w konsa, mwen menm, omwen ou menm ou konn ou gen tè, ou gen peyi, mwen m pa gen peyi. Kèlkeswa Afriken Ameriken ou ta mande, moun serye m ap pale w, ki pa moun ki konn, l ap di w, l ap di w sa. Tout tan Ameriken ap di m sa. Donk, si yo menm lakay yo, yo pa kite yo viv lakay yo avèk libète, alò ou panse se nou menm yo pral, nou menm ki te kale bouda moun sa yo kounye a yo ta pral ba nou libète kounye a la? Pou pastè Gregory menm pèdi wout li, pou l panse ke li ka fè sa Martin, e sa Martin Luther King te fè a mwen di w li pa t libere moun yo. Li pa t, okontrè, li mete moun yo nan plis mizè paske l vin mete yon bagay nan tèt moun yo, fè moun yo panse ke yo lib. Se pi devan yo pral wè ke yo pa lib. Yo pa lib vrèman vre. Yo pa yon sitwayen ameriken nan sans ke blan an se yon sitwayen ameriken. Ameriken nwa pa yon sitwayen ameriken konsa. Menm jan avèk blan an. Non, li pa yon sitwayen ameriken konsa non. Si l te yon sitwayen ameriken konsa, yo pa t ap bezwen al fè de lwa, dwa sivil, pou y al ba l dwa sivil kote l pa t gen dwa sivil. Sa deja demontre w ke li pa t yon ameriken. Èske ameriken blan an li menm li te gen pou l te goumen pou dwa sivil? Non. Sa vle di si pou w goumen pou yo ba w dwa nan peyi ou di, nan sitwayen peyi ou di ke w ye a, se yon jwèt sikolojik y ap jwe ansanm avèk ou. Ou pa gen dwa. E menm kote yo ka ba w dwa sa yo, konsa tou yo ka pran yo. Se sa k fè m di w Trump lè l te monte a, pifò jij li te mete nan tribinal siprèm nan, se jij moun pa l ki pou te ranvèse anpil nan lwa sa yo ke yo te bay moun sa yo depi an 1960. E ti kal pa ti kal yo fè travay la, Clinton te vin la a, lwa ki te genyen kòmsi pou bagay sosyal, pou ede moun ki pòv, dizon di, paske yo te konnen fò moun sa te pral pòv, yo te toujou, yo kenbe yo nan povrete. Oke? Yo ranvèse lwa sa a. Yo di moun sa yo, yo p ap ba yo wèlfè ankò. Byen ke lè yo te konn ba yo, li te konn ba yo, se kan lè w ap lonje e manje bay, atè bay chen, wi, se konsa yo te konn ba yo l, wi. Men a tou sa, yo vin retire l, Clinton retire l. Clinton retire lwa sa a, Li di konsa tout moun fò tout moun al travay kounye a la. Ok, l retire welfare a. Aprè sa se menm Clinton nan tou ki te vini avèk yon three strike you out, 3 fwa w al nan prizon, aprè sa w ret nan prizon etènèlman. Kit se 3 fwa se pou 5 dola mariwana w achte, 1, 2, 3, ou rete etènèlman. Ok, ou fè 3 fwa w achte, kèlkeswa laj ou ye a, 3 fwa w achte mariwana, 5 dola, 5 dola, 5 dola, pou ou fè sa 3 fwa, ou rete nan prizon etènèlman. Se Clinton ki te vin avèk sa. Sa vle di, yo pa t vrèman sitwayen. Pa t gen lwa ki pou te ki pou te pwoteje yo kont sa. E blan li menm, premyèman, li non, li non, sosyalman, li pa egal avèk ou. Kote li menm, li kapab òdè mariwana, moun nan pot mariwana lakay li, li chita l fimen kont mariwana l, li chita l fimen kont kokayin li, sosyalman li pa nan menm nivo avè w, paske li menm li p ap sot deyò a pou l al achte 5 dola mariwana. Li gen yon moun k ap vini ap vini avèk yon kilo kokayin pou li lakay li. E l ret nan yon zòn kote polis pa anmède moun ki ret nan zòn sa yo, paske moun sa yo se moun ki rich, yo pa anmède moun konsa. Dezyèmman, yo pa anmède blan tou, paske l blan tou, polis pa anmède l tou. Paske l blan tou, polis pa met nan tèt li ke lè l wè li, li se yon drug dealer oubyen l nan dwòg oubyen l ap fè yon bagay ki pa sa. Tout bagay sa yo gentan kont ou. Wè, sosyete a ki di w konsa ou lib lan wi. Si tout sistèm nan, tout enstitisyon sosyal yo, yo tout rasis, yo kont ou. E tankou m tande w se yon moun, ou mete l deyò a la, ou di l kouri, ou gen yon revolvè nan men w, ou di l konsa, li mande w, ou di ou pral tire m, li di non, m ap tire men w gen dwa pa pran bal la, si w konn kouri. Kòmanse kouri, kòmanse fè zigzag avèk kò w pou wè, men m ap tire kanmenm. Se konsa wi nwa ameriken an ye lakay li. Y ap tire sou li, se li ki konnen kijan l ap vire kò l pou l pa pran bal. Donk, Martin Luther King, kòm yon pastè, li t ap fè yon travay e li te vin tounen yon ajan doub pou Ameriken. Li te vin tounen yon ajan doub, wi. Paske sinon, yo t ap gentan, yo t ap gentan asasinen l byen avan. Ou konprann? Byen ke yo te fè yon pakèt bagay, bon, si w konn istwa moun sa yo, ou konn istwa Selma, ou konn istwa 4 timoun yo te mete dife sou yo nan legliz lan. Se pou montre w blan li menm, lè l ap atake w, li tèlman vin kondisyone sèvo w, li fè w panse ke li menm li gen dwa atake w. Li menm, li gen dwa takinen w, li gen dwa menm, li gen dwa menm detwi w, li gen dwa menm ekstèmine w. An menm, pandansetan ou menm pou w ap di amèn, pou w ap di Jezi, pou w ap tann. Se nan sans sa li fè w vin kretyen, menm lè w pa al legliz. Ou konprann? Paske, ou al fè yon mach, mache, Martin Luther King t al fè yon mach, li mennen tout moun yo. Ou gen dwa te menm di konsa, Martin Luther King pa t yon modèl pou ta swiv, paske Martin Luther King al fè yon mach, li pran yon pakèt moun, yon pakèt moun inosan, moun yo kwè nan li menm, paske se yon pastè li ye, yo kwè nan li menm, yo kwè nan Bondye tou, paske se te yon mouvman ke Dye pral sove yo, menm jan mouvman y ap eseye pote Ayiti an. Epi lè yo rive devan Washington, ah, blan lave, mete e zam nan dèyè yo, tiye yon pakèt ladan yo, a kale yo, paske Martin Luther King nan tèt li, li panse blan gon seri de bagay li p ap fè, paske l te pastè, paske l te kwè nan Bondye a, kòm se menm Bondye a bagay, li panse bagay sa yo te enposib. Poutan manti, li te mennen moun sa yo, li mennen yo alabatwa. Anpil nwa e mouri pandan bagay sa. Epi apre sa, yo fin, lè yo fin avèk li, tankou on tòchon sal, on tòchon chodyè sal, lè yo fin avèk li, yo asasinen l. Yo asasinen l, yo mete, avan yo asasinen l, yo mete l dozado avèk Malcolm X, yo fè polemik, jan y ap fè avèk nou la a. Yo fè anpil polemik ant li menm avèk Malcolm X, ki te ap goumen pou menm kòz la. De, dizon di de moun k ap goumen pou jistis, yo chak nan yon relijyon diferan, epi chak relijyon sa yo pa pa yo. Malcolm X te mizilman, epi Martin Luther King te kretyen. Ou konprann? Ou vin wè tou lè de moun sa yo, mouvman sa a, li pa bay anyen, li pa itil anyen, li pa t remèt anyen. Ou pa ka konpare l avèk sa Desalin te fè pou ou a. Paske sa k fè ou menm jodi a, jiskaprezan, ou toujou rete on moun ki konte nan listwa, se poutèt sa Desalin te fè a. Si se sa, si Desalin te fè menm jan avèk Martin Luther King, jodi a yo pa t ap gen pwoblèm avèk ou. Ou konprann? Se paske sa Desalin te fè a, e pa t bagay Martin Luther King li te fè. Paske yo efase sa Martin Luther King te fè a lontan. Moun sa yo pa gen ankenn valè nan zye blan bò isi an la. Menm lè yo gen anpil lajan, menm lè yo bilyonè, li pa fè diferans. Sa ou wè pastè Gregory ap fè a, ki se sa li di Martin Luther King te fè a, se paske Ayisyen pa konn istwa yo, yo pa konn istwa Martin Luther King tou, yo pa konn istwa Ameriken nwa tou. Yo vin nan peyi moun yo, y ap manje, y ap bwè, ou konprann, yo pa enterese konn istwa moun yo, yo pa antre nan istwa. Depi yo vini, yo manje, yo bwè, achte kay, achte gwo kay, gwo machin, gwo sesi, gwo sela, epi yo fini, yo kanpe. Yo pa bezwen konn istwa. Yo gentan twò byen, sa k fè yo ka di nenpòt bagay avèk bouch yo. Oh, mezanmi, si se pa pou isi, m pa t ap sesi. Se pa t poutèt peyi etranje, m pa t ap sela. Mwen menm m pa ka di sa, paske mwen menm dòz m te pran depi Gonayiv la, anndan restoran an, jan m di w la, avèk ton Maso k ap vini, avèk tout moun sa yo. Ton Wouso, dòz sa m te pran, li pa konparativ a ankenn lòt dòz non. M p ap jwenn sa ankenn lòt kote nan mond lan non. Ki pou ta vin fè m rejte moun mwen ye a, pou ki ta fè m ebranle menm. M p ap jwenn sa kenpòt lòt kote non. Ou konprann? Se sa k fè, se sa ki vin fè peyi a nan eta l ye a, paske si jan de fòmasyon sa yo, tankou jan de fòmasyon ke m te resevwa lakay grann mwen, si kounye a la li vin diminye, li vin diminye, li vin tèlman, vin konplètman prèske efase, se prèske petèt nan andeyò ou ka jwenn li. Ou kapab wè poukisa w vin gen sosyete ke w genyen jodi a. Se yon bagay ki nòmal pou ta gen sosyete ke w genyen jodi a, paske w gen yon sosyete ki pa fòme nan sa l ye. Ou gen yon sosyete se legliz avèk lekòl ki pral di l kiyès li ye. E sa yo pral di l kiyès li ye a, li pa chita nan anyen, ankenn kalifikatif de moun ke l ye vrèman vre a. Donk se tou nòmal. Se tou nòmal, ou pa ta sipoze ebranle ke w gen ni bandi, ni moun ki ap mache k ap di konsa wi, e mwen menm m pa, e pa t vodou k te ban m libète, e ke m pa konn anyen de kochon, mwen m pa nan afè kochon, on vye bèt konsa. Se nòmal pou jwenn tout diskou sa yo. Se nòmal pou jwenn tout diskou sa yo wi, paske moun yo pa leve nan vodou a vre non sans, m dakò avèk yo. Yo pa konn anyen de vodou a. Lè yo di m pa, mwen m pa leve nan vodou, m pa konn anyen de vodou, vodou se pa, yo pa konnen l vrèman vre. Yo pa konnen l non. Yo pa t kite nou konnen l. E se sa k fè Ayiti nan eta l ye la. Se sèl ti analiz sa a nou poko ka fè ki ban m pwoblèm. Pase pou mwen menm, Ayiti nan eta l ye la, se paske menm nou pa t leve nan vodou. Se sa k fè l nan eta sa a wi. Si n te leve nan vodou, Ayiti pa t ap ka nan eta sa a. E ènmi an te konn sa. Donk li vini, li atake vodou an, pou l te atake vodou a, l atake pitit vodou a. Li pral pran fòmasyon ke w te sipoze jwenn nan lakou a, ou konprann, pou te konprann, pou te wè pouvwa vodou a, pou te konnen se peyi a se sou vodou menm li chita. Pouvwa sosyal, pouvwa politik vodou a, pou te wè l, pou pa t panse vodou se bagay malfektè, se bagay dyab. Jan yo mete l nan tèt ou. Yo vin ranmase tout antisosyo ki nan kominote a, ki nan sosyete a, tout sa ki gen pwoblèm nan sosyete, tout sa k pa bon nan sosyete a, yo di se sa k vodou a. Se sa yo vin fè. Se sa blan an te kòmanse fè tou, lè l te kòmanse dyabolize w. Ou menm ou vin fin fè rès travay la. Ou ranmase tout sa k pa bon nan sosyete a. Paske lè m ap, lè yon Ayisyen poze yon kesyon, li di w konsa, bon wi, e moun sa yo k ap mouri a? Oubyen e moun sa yo tèl bagay rive? Sa vle di, nan tèt li, tout lòt sosyete pafè, pa gen ankenn antisosyo nan lòt sosyete. Paske menm Ayisyen sa k ap mande w sa, lè l rive nan yon lòt peyi, li wè yon moun vòlè yon bagay, li pa di se vodou a k fè l vòlè. Li pa gen pwoblèm avèk sa. Se pa di m di vodou a pa gen pwoblèm non. Fò l ta gen pwoblèm paske y ap travay sou li pou yo dekonstwi nou. Si nou gen pwoblèm, vodou a gen pwoblèm, yo dekonstwi nou. Li gen pwoblèm. Men, fò w konnen ke a la baz ke vodou pa sa yo di w li ye a. Se sa m vle di w. Sa yo fè, yo dekonstwi yon nasyon epi yo mete l sou do vodou. Se la a li vin enjis. Se la li vin enjis paske si nou te fòme nan vodou, tankou mwen menm mwen te fòme nan vodou, nou t ap gwo moun. Lè m di w gwo moun nan, nou t ap konn ki moun nou ye. Nou pa t ap ebranle pou nenpòt bagay, pou moun. Nou t ap konn ki moun nou ye. Nou t ap toujou kapab avèk tout kouch sosyal. Nou te kapab fè nou a tout kouch sosyal, men nou t ap toujou ret nan moun nou ye a. Se sa yo te konnen, se sa k fè yo pa kite pou nou te fòme nan vodou. Maten m ap gade yon kòmantè yon Ayisyen di konsa, yo di konsa pouvwa moun kapab fè moun fè bèt, ka fè moun tounen bèt. Li reponn li di konsa, e sa pa dwe fèt, nou pa dwe gen konesans sa a. Yo menm vin fè w dakò. Yo tèlman dekonstwi w, yo dekonstwi w nan yon nivo, yo fè w dakò ke w pa dwe gen konesans. Kounye a, ou pral di m konsa, si nou gen konesans sa a, kisa nou pral fè avè l? Kisa nou te ka fè avè l? M ap dakò avèk ou. Wi, nou gen pwoblèm, nan domèn sa a nou gen yon pwoblèm. Nou gen yon konesans konsa, kisa nou sipoze fè avèk li? Kijan nou te ka itilize l pou l sèvi nou? Tout sa ladan l. Men, m pa ka di nou pa sipoze gen konesans lan. Paske blan li menm, lè l antre nan laboratwa li, l ap pran diferan matyè, sibstans. L ap mele yo pou l fè yon bagay. Lè l vin avèk yon viris ki pral tiye yon pakèt moun, li pa di ke m pa sipoze gen konesans sa a. Li pa rantre nan tout moralite. Li pa nan bagay sa. E se, m ap pale w nan laboratwa chimik, wi. Ki dire m ta di w si w nan nati a, konesans ki nan nati a, ou jwenn yon konesans nan nati a. Ou ta sipoze ankadre l pou konnen kijan pou itilize l. Men m pa ka di ou pa sipoze gen konesans sa a. Ou wè nan ki nivo yo mete nou? Ou wè nan ki nivo yo vin fè nou? Yo vin fè w dakò. Yo fè w dakò esklavaj la. Yo fè w dakò pou mande, pou di mete chèn nan nan pye m. Se nan sans sa a wi yo fè w mande pou mete chèn nan pye w. Paske jan w vin ap panse a, ou pa ka evolye avèk yon refleksyon konsa. Paske w gentan vin yon rès moun, li fè w dakò pou w pa gen konesans. E ou konn sa k ka sove, ki pral sove, non sèlman mond lan, men vodou an la. E se sa zansèt nou yo fè. Zansèt nou yo mete nou nan, nou, nou nan, nou nan, nou nan yon kafou la a, yon kafou ki trè, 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 trè danjre. Li danjre, men an menm tan, se menm kafou sa a, si nou reponn a lapèl, se li menm tou ki ap reti, k ap dezantere vodou kote yo te mete l la, kote blan te mete vodou a, dezantere l konplètman, epi mete l anlè. L ap pral anlè nèt. Men, fòk nou gen konesans. Fò nou gen konesans, paske se konesans ki pale. E vodou a, se sa l ye menm, se konesans li ye. Ou konprann? Se konesans li ye menm. Men, fò nou gen konesans syantifik pou nou pale de vodou a. E yo la deja. Tout bagay sa yo la nan vodou a. Men gen moun ki gen dwa konn fè yon bagay, gen moun ki gen dwa konn fè yon rityèl. Li konn fè rityèl la e rityèl lan travay. Sa vle di, moun nan gen dwa fè yon fòmil, li konn yon fòmil, men li pa konnen konesans ki kache dèyè fòmil sa a. Plis, fò nou gen konesans tou pou nou konnen tou kilè pou nou itilize yon fòmil, kilè pou nou pa itilize l, nan ki, nan ki nesesite pou nou itilize l. E pa kesyon de moralite non. Nou pa nan moralite non la, paske tout lòt pèp k ap evolye yo pa ba moralite regle yon mèd pou yo. Yo tout al nan lagè, yo tout fè viris nan nan laboratwa yo, yo tout ap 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 anvayi moun, yo tout ap fè tout bagay sa yo. M p ap pale de moralite, paske depi w nan moralite an fonksyon de lòt moun, se paske w pa gen konesans. Epi se paske w vle rete esklav toujou tou. Ok? Nou pa bezwen rete esklav. Men nou gen ase konesans nan vodou a, tout bagay sa yo, konesans syantifik ki la yo, ke nou pèdi anpil ladan yo, paske nou gon pèp ki pa evolye avèk vodou a. Èske pèp lan evolye avèk vodou a? Non, li pa evolye avèk vodou a. Vodou a toujou egziste, li fè sa l kapab, men pèp lan pa evolye. Èske leta te akonpanye pèp lan pou l te ba l lekòl, pou l te ba, non, li mete l, dayè li mete l lekòl kretyen. Li mete l nan lekòl pou l krisyanize, pandansetan l ap pratike vodou. Ou wè l pa, li pa ekipe l la. Li pa ankadre l. Donk ou pa ta, ou pa ta ka atann ou ke moun sa yo, jodi an, ke vodou a jodi an, ta pral gon valè ekstraòdinè jan l te sipoze genyen l nan, li pa ka genyen l. Paske yo, yo, yo koupe pye nou, ou konprann? Donk se depi la, si w ap fè yon analiz, w ap wè se tou nòmal ke vodou an tou, li sibi menm jan avèk rès sosyete a nèt. Tout sa rès sosyete a sibi, li menm tou li sibi l. Li li tounen yon viktim. Donk lè w parèt sou li ou pa ka di, men kijan moun sa yo pa ka fè yon seri de bagay. O ki an fè vodou, men ki an fè vodou pat pat bay lekòl. M pa konprann sa w di a, ki an fè vodou pat bay lekòl. Te m di vodou a, lè w ap pale konsa se tankou m ta di w vodou a se yon bagay ki sou yon etajè. M pa konn sa l ye. Se yon bagay, m pa konnen, se yon bwat oubyen se yon bagay ki sou yon etajè, se li menm ki responsab. M te kwè se nou menm ki vodou a. M te kwè se nou menm ki pou ki pou itilize prensip vodou yo pou n te materyalize, pou n te bati peyi. M te kwè se sa, se sa prensip yo la, pou n te itilize, galvanize tout enèji nou, kreye on chan enèjetik, paske se avèk enèji ke w kreye. Pou kreye on chan enèjetik, ou bezwen enèji tout moun pou kreye. Men si kounye a la, sa a leve li di l se pwotestan, lòt la leve l di l se batis, lòt la di l se pannkotis, lòt la di l se temwen Jewova. Oke? Ou nan yon fanmi, ou konprann? Tout moun, tout enèji sa yo se lòt kote yo prale. Bon, kouman ou pral fè bati peyi w la la a? E egregò sa yo n ap nouri an, li p ap bati Ayiti, li pa t la pou l t Ayiti, li pa t la pou l te bati Ayiti non. Li la pou l te detwi Ayiti. Se sa k fè w Ayiti nan eta l ye a. Donk, ou bezwen moun, ou bezwen enèji moun. Ou bezwen enèji moun. Sa vle di, pou nou te gen yon omojenite kolektif avèk yon ond ki t ap kenbe nou nan egregò pa nou. Men ond ki soti nan egregò krisyanis lan, li la pou l divize nou. Li pa la pou l mete omojinite kolektif non. Li la pou endividyèlman pou lòt pa m pi bon, o mwen menm mwen genyen m pa bezwen konn afè lòt la. Se sa ond sa degaje nan lespri nou. Se konsa sa fèt. Ou konprann? Donk li menm li vin kont ou. Se sa k fè lè de Ayisyen ap pale, gen pwoblèm, yonn di ayi, lòt la ta sipoze di bobo, li gon pwoblèm. Ou di ayi, lòt la di, m pa konprann sa w di a. Oubyen poukisa w di l konnya a? E pa lè sa a pou w te sipoze di l. E pa konsa yo di l. Ou menm ou pa byen di l. Se sa, pa gon omojenite kolektif. Frekans lan, frekans ki antre nou an, li pa la pou li mete, pou l amonize nou, li la pou l divize nou. Li la pou l divize nou. Lè nou wè yon pèp ini, se pa yon bagay ki rete fèt konsa konsa non. Se nan tèt nou wi yo vin mete ke bagay yo vay ke vay, kòmsi se konsa bagay yo mache nan inivè la, bagay se konsa pèp bati konsa konsa. E pa vre! Ou tande Ayisyen ap di konsa, o se sèl nou menm ki pa ka fè anyen, o tout lòt pèp yo travay, yo sesi, yo sela ba, se nou menm sèlman. Non, lòt pèp yo e pa sa sèlman yo fè. Se ou pa wè sa yo fè. E pa sa sèlman yo fè. Yo menm tou yo konvoke antite pa yo. Yo menm tou yo batize egregò yo. Yo menm tou yo deside ki kote yo pral vòlè enèji pou yo bati pwòp anpir yo. Se konsa, yo menm tou yo chita, yo planifye, yo chita yo di oke, ou menm ou pral Ayiti kòm ONG, ou pral Ayiti kòm ONG, ou pral fè tèl pwojè. Oke? Ou pral fè tèl bagay. Ou pral fè, se, sa w konnen y ap fè, se pa bati y ap bati peyi, anpir pa yo, yo t ap vin Ayiti pou ou vrèman vre? Lè yo vin avèk ONG yo, sa, sa ka ede peyi w vrèman vre? Se ba de grenn moun manje. Nan de grenn moun manje a tou, li tou fè de twa grenn disip tou. Paske la, li vin mete nan tèt moun nan, se moun deyò ki ka vin fè pou li. Li toujou vin ap tann tou. Ou konprann? Donk, moun sa yo menm yo bati egregò yo, yo pa chita konsa. E an panse se konsa ameriken an li rete, kòmsi m ta di w nan, li, li, lè de ameriken rankontre, yo gentan kominike, len gentan konprann lòt. M se ameriken, w se ameriken. Oke? Lè w rive nan travay, ou al travay nan izin oubyen kote, tout moun travay, yo fè travay la, yo konprann. Tout moun dakò, gon omojenite kolektif. Moun nan dakò, wi, fò n travay 40 èdtan, se konsa sa ye, se konsa bagay la mache, fò n al travay 40 èdtan, wi, fò n achte machin, fò n achte kay, fò nou peye anpil, anpil lajan, fò n achte gwo kay, fò nou konsome anpil. Se sou sa egregò yo bati. Yo dakò, ou pa pral wè y ap goumen pou sa. Yo pa pral goumen nan bagay sa. Men ou menm, ou pa nan pwòp egregò, lè m di ayi, ou pa di bobo. Ou gen pwoblèm avèk ayi m nan. Ou vin avèk 10 kalite diferan pawòl ke w pral eksplike m ke m te mal di ayi a. Sa rele nou pa nan menm frekans. Nou pa gen yon omojenite kolektif. Ond yo pa menm. Moun sa yo menm se sa k fè w al lakay chinwa tou w ap jwenn menm bagay la. Yo gen yon konpreyansyon kolektif kijan yo fè afè yo. Yo dakò, yo pa goumen len ak lòt. Ou menm w ap plede goumen, men w pa janm poze tèt ou kesyon pou di men poukisa se nou menm ki pi pòv, nou gen plis richès, nou pi, nou pi pòv. Epi moun sa yo fè kenken lakay nou. Paske yo gen yon plan pou ou. Yo yo byen planifye bagay la m di w. Ok, ou nan egregò yo a, w ap bay egregò yo a enèji, y ap ranmase enèji yo menm, y ap bati anpir pa yo. Pandan ou menm ou ann Ayiti a wi, w ap bati anpir pa yo nan tout rès mond lan. Avèk ond ke yo degaje, ond ke yo te degaje lè yo te vin fè w konprann, lè yo te vin fè w dakò, wi Jezi a te egziste, ou konprann, wi li nan syèl l ap retounen. Se bagay sa yo vin ap degaje. Sa va loure tout moun. M ta m ta renmen nou ban mwen ju di m nan ki kondisyon nou te vin nou te fè konesans avèk vodou. Nan ki etap nan vi nou. Ki moun k ap kòmanse? Se rebelyon k ap kòmanse. Oh rebelyon? Ou rebèl papa! Wi cheri m nan se se An rebelyon k fè m tonbe kote w wè m tonbe a la a, ki fè m ap chache vodou a. Ok. Paske, men sa m ap di w jis avan, m salye w, m di w felisitasyon, se enpòtan. Ok, mèsi. Jan de emisyon sa yo, ou dwe anrejistre yo. Wi. Ou kapab gen yo an videyo. Tankou pa egzanp, yon moun gen dwa pa t sou live la la a. Wi, se sa m toujou fè, wi. Ou genyen l swa sou YouTube oubyen sou TikTok la. Sou TikTok la, wi. Nou kapab pataje l a lòt moun paske konesans sa yo vrèman enpòtan. Wi. Se sipè enpòtan. Wi. Mwen menm, kòm ou mande kote nou soti, kote nou te rankontre avèk vodou. Wi, nan ki, nan ki, nan ki etap nan vi nou. Paske m sot esplike mwen menm, se depi m timoun, bon, m leve ladan, ou konprann jan m te wè l, ou konprann? Se tout konsta sa yo, tout sa w ap pale la yo, se yo m te fè kòm konsta, ki fè, si m kapab di konsa, resamman, m ap chache konnen vodou a, byen ke m poko ka frape nan bòn pòt pou m kapab jwenn moun ki pran m an men tou. Ok. E, pandan w ap pale de konesans lan, cheri, m kapab di w sa w di a tèlman enpòtan. Objektif yo se pou yo vin divize nou. Wi. Objektif yo se pou yo mennen nou kote nou ye la a. Wi. Dayè, menm si yo ba nou yon istwa fabrike, yon istwa falsifye, nou tout te konnen se Union des Noirs et des Mulattes ki te ba nou endepandans. Se pandan nou te ini pandan yon bon bout tan ki fè nou te kapab ap rann sèvis avèk lòt peyi. Jounen jodi a, si Venezuela gen tout redevans sa anvè nou, e pa gratis. Se paske nou, se sèl, m kapab di se youn nan peyi ki sonje nou te ede yo. Wi. E sa m toujou di moun yo, lè nou te peyi nou pa t kretyen. Se depi nou, se depi nou peyi n ap plonje desann. Se depi nou kretyen, wi. Se sa m te di talè a sou live la, wi. Egzakteman. E nan konesans w ap pale yo, w ap wè yo menm yo fè, yo devlope konesans yo pou yo fè zam nikleyè, pa menm tout moun dakò avèk yo. Y ap defann tèt yo. Nou menm tout sa k fè fòs nou, yo vini, yo imise nan kilti nou, yo rantre nan vi prive nou, pou yo fè nou konnen tout sa yo se move bagay. Se bagay dyab. Dayè, pa gen yon moun ki kapab, eksepte nan sektè vodou sa a, m kapab jiskaprezan nou minoritè toujou. Ann Ayiti la, si w pase nan 10 fanmi, w ap jwenn 9 ladan yo, si w di yo ou te wè manman w, papa w nan dòmi, y ap di w se dyab. Wi. Egzakteman. Se sa, se la yo te bezwen rive nou. M ap ba w, m ap ba w 30 segonn ankò, epi apre sa m ap kite yon lòt moun pale. Wi. Palan w ap pale de konesans lan, youn nan konesans ki t ap bon pou nou anpil, yo di nou bagay sa yo bagay dyab, w ap wè yo menm y ap fè malvèsasyon avè l. Tankou w ap wè, kisa yo voye sou moun, yo voye sou moun mò ti bebe, moun ki endikape, moun ki sesi, moun ki sela pou yo fè moun mal. Wi. Men tankou, nou gen Jeff Bezos la, misye rive nan vyè aj li, nou te kapab pran Jeff Bezos met sou yon lòt moun. E moun sa ta bay menm sèvis, e pi bon sèvis ke Jeff Bezos. Nèg y ap fè sa wi la avèk entelijans atifisyèl la, y ap fè sa wi la. Ah men wi, y ap fè l, men nou menm, nou menm nou gen bagay la ki natirèl lakay nou. E sa m ta di w, nou menm nou te konn ap fè l pi natirèl, egzakteman. Men yo gentan met lakay, pou yo te ka, ou pa wè sa yo fè ki jwèt yo jwe avèk nou? Pou yo menm yo ka fè l atifisyèlman, paske yo menm yo pa gen konesans natirèl la, ke nou menm nou ka fè l la. Yo kouri al nan laboratwa, se sa blan fè, tout tan l ap dyabolize w, li menm li nan mach, l ap moute mach eskalye nan laboratwa l, pou l ap aprann, pou l ka pi devan w, pou l ka konnen ou menm, pou l ka konnen sa yon ougan konnen andeyò, nan plezans, paske l t al fè fèzè, li t al, li t al nan plezans, li te wè sa yo t ap fè, li kouri vin nan laboratwa l, l ap travay, pandansetan li menm l ap travay sou 2 machin, machin pwopagann nan pou dyabolize vodou, pou ti, pou, pou, pou ougan sa a pa janm kapab evolye, epi li menm l ap monte mach eskalye nan, nan laboratwa syantifik li. Jiskaske l vin avèk, jiskaske l vin avèk yon bagay, epi kounye a pèp ou a ou li menm li ebranle, li etoudi, epi l vin rayi pwòp tèt pa l. Li di w sa l gen an pa bon menm. Men lè w ap gade, nou konn voye, ou voye kout lè, ou voye yon kout lè sou yon moun ann Ayiti. Ayisyen pa konprann sa k yon kout lè. Ou voye yon kout lè sou yon moun, ki sa l ye? Syantifikman, ki sa n ap pale? Men se yon ond ke w degaje. Ou degaje yon ond. Ou degaje yon ond avèk pwòp enèji w, pwòp enèji kosmik ou. Kounye a la, nòmalman, se la a wi, pou vin konprann ke moun nan pa gen konesans, moun k ap tande bagay sa yo pa gen konesans. Nòmalman, gon jistis kosmik ki fèt. Moun nan li pa ka fè w nenpòt bagay vre non. Si ou menm ou gen konesans de yon seri de bagay. Li pa ka fè w li vre. Exactement. Men moun yo pa konn tout bagay sa yo, yo vin mete nou nan meli melo. Bon, kite m kite yon lòt. Nan menm kesyon meli melo sa m kapab fini paske pa sèl mwen ki genyen tou. Mwen poko janm ka konprann ki fòs nou gen. W ap wè menm si moun nan aletranje nenpòt peyi li ye a, bon travay pou fè w pa ka fè l li se Ayiti pou vini. Bon sekrè la, poukisa nou pa itilize pou nou fè peyi? Non sèlman sa, si w vin reyalize sa, sa vle di peyi a enpòtan pou ou. Anpil. Si w vin reyalize sa, sa vle di peyi a trè enpòtan, fò w goumen pou li wi. Fò ta batay pou li wi. Yo poko janm ka wè sa toujou. Non, fò ta sispann pote dechè toksik ki soti bò isi an pou pote l ann Ayiti. Fò ta sispann fè sa kòm dyaspora. Wi. Kounya la w ap wè, w ap wè anpil nan yo tou ki gen fòs sa yo w ap pale a, ki gen pwisans sa yo genyen an. Talè frè m ap fini, se pou m ka fini. Men pwisans sa yo genyen an, olye pou yo te kab met, talè frè m, m ap fini, yon dènye bagay m ap di. Olye pou yo te kapab itilize fòs sa yo. pou yo fè peyi. Yo pito ap konte vanyan avè l pito. Bann chyen yo, bann enbesil yo. Bann enbesil yo. Men se sa blan fè. Se sa blan fè, se sa l te bezwen fè. Se etap sa l te bezwen rive ladan l. Pou te rive nan yon nivo, pou te devalori, pou te wè w pa gen ankenn valè. Valè, tout valè Desalin te kite pou ou yo, kòm pèp. Pou te rejte yo. Se la yo te bezwen mennen w. Depi w fin fè sa, bon, yo gen dwa vin pran peyi a nan men w. Ok Lolo, mete w sou mute. Adelson, Adelson ou mèt pale. Lolo mete w sou mute, mete w sou mute, respekte sa. Mete w sou mute, paske pa w la gen eko, Lolo. Mete w sou mute, silvouplè. Men sa m tap di wi, paske ou te ou vin avèk yon sijè ou di chak moun pral pale de tankou yon temwanyaj, men men li pa kòmanse konsa ditou e sa m tap di misye wi. Wi, enben ou menm kòman sa temwanyaj pa w la? Enben se sa, tann mwen, wè se sa nap pale a, wè sa se li menm m tap m tap pale a, se li menm ki omojenite kolektif lan, se li menm nou vin pale yon sèl lang. Pèp ou wè ki ap evolye yo, ou wè yo menm li parèt ke yo gen Yo gen tèt ansanm. Se pa yon bagay ki fèt pa aza. Yo kreye, yo bati yon egregò ki pou mete yo nan anbyans sa. Eta dam yo, eta despri yo, se ond sa ki ap degaje a, li la menm pou l kanalize lespri moun nan, moun nan otomatikman li vle gen tèt ansanm, li vle fè konbit, li vle travay ansanm. Li pa gen espri de endividyalis lakay li, li otomatikman li gen plis alejans avèk peyi l. Se yon bagay ki vin fèt plis fasil ke lè w gen yon ond k ap degaje ki pral fè w kont tout bagay sa yo. L ap difisil kounye a la pou vin met tèt ansanm. Ale non. Yeah. La, eskize, eskize frè m, men sa m t ap di frè a wi Aïssata, frè a pa t pote atansyon. M te di konsa, se tout sa w fè, se tout sa w ap di an mwen fè kòm konsta, ki fè mwen menm resaman, mwen rantre nan vodou. Sa vle di m poko gen temwanyaj pou vodou vre frè m. Non men se yon temwanyaj li ye wi, sa vle di, men èske w te leve nan vodou? E sa m te bezwen konnen. Non, m jwenn manman m legliz, manman m mouri legliz. Ok. Sa vle di ou son moun, ou son timoun ou leve depi w timoun, se legliz ou konnen. Se legliz m konnen, se se resamman la m ap aprann jete dlo pou kont mwen, bagay m poko menm ka menm fè pwòp menm. Pa fè m ri. Se m pa vle ri, pa fè m ri. Pa gon fason pou jete, I mean, gon fason pou jete dlo a, l ap vini. L ap vini. Men ou retounen. Ou retounen. Se pi gwo pa sa. Ou wè kijan, ou wè kijan zansèt yo, se sa k rele yon bagay ki andedan w. Ou wè tout kouri ou kouri ou ale, ou kouri ou ale, ou kouri ou ale, men vin gon rive ou santi w vid, pa vre? Ou santi w vid, ou santi gon bagay ki manke lakay ou. Anplis ke m santi m vid, m santi tout sa y ap fè yon pakèt nonsans. Si m ta di sa konsa. Wi. Paske kon moun pi vle l kon pa vle l, se ginen nou ye. Exactement. Se ginen nou ap wè, anpil fwa wap wè moun nan ap moute desann, li pral nan jèn, li pral nan vèy de nwi, li pral nan, li pral nan mach. O final, li pa gen anyen nan men l vre. Ricky mete w sou mute. Mèsi wi mesye Rebellion. Mèsi. Salam avèk tout moun ki la, map di nou ayibobo pou nou tout. E mwen menm men sa men sa m vle fè tout ayisyen konnen. Penenpòt ou te fèt legliz, ou te grandi legliz, ou son vodouyizan depi ou leve nan yon lakou. Ou gen yon rakonte, ou gen yon a di paske lè w grandi anndan yon lakou, ou gen yon sètèn de enèji ke deja depi w ap grandi, ou grandi nan yon basen enèji. Ou gen tan, lè m tande gen de Ayisyen ki di ke non vodou pa gen lekòl, ou grandi anndan yon lekòl, ou grandi anndan yon enèji total. Donk, ou, lè yon moun di m sot anndan yon lakou, sa vle di ou manbre, tout tèt ou se konesans, tout kò w, tout pye w, tout zong ou se konesans. Men kounye a, kisa ènmi an li menm li pral fè? Tout sa l te jwe, li fè, li vin avèk sistèm mete lekòl pou mete sistèm pa l la anndan sèvo ayisyen, men gon grenn bagay ki te ini nou, nou t ap pale de talè an, se te lakou a. Se te youn nan grenn bagay nou te rete. E anndan lakou a, kisa k pral vin pase? Lè li kòmanse enfiltre anndan lakou a, pitit lakou yo kòmanse swa vin prèt katolik, vin anfannkè, pitit lakou yo kòmanse vin sakristen legliz. Epi, genyen tou, lwa a vin wè se de moun pèdi k pa itil anyen, k pa gen konesans tou, ou konprann, konsyans y ap dòmi, gen de moun tou lwa a pa pèdi tan. al chèche. Men gen de moun tou, moun tankou moun tankou m yo tou, ki anndan legliz, ki ta pral etidye prèt, gen de lòt moun ki ta pral etidye, men lwa a al chèche w. E lè l al chèche w, li moutre w pwisans li. Li moutre w si w ale la, men ki malè k ap rive w. E dèfwa tou, li konn kite w plen tèt ou ak konesans moun sa yo. Epi l di w konn sa k pase? M vin dèyè w la, se pou al pou al bay temwanyaj ke anndan kote w te ye a pa gen anyen serye. Anndan kote w te ye a, kisa sèlman yo fè? Se fè timoun abi. Se fè, se fè, se fè sosyete a abi. Sa vle di, di, e, e, e di moman ke ou anndan legliz, ou vin tounen yon mons. Ou pa vin ayisyen. Paske yo vin kontredi, yo vin yon pakèt lòt bagay nan lespri w. Yo vin di w konsa ke, e ou konnen, byen, byen, e, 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 kolektif nou te gen anndan lakou, manje ansanm nan. E, e, e konbit la. Pran pitit mwen, pitit mwen bay. Fòk mwen relijyon la pèdi. Ou konprann? E se la oksidan ye. Jodi a l ap goumen. Ou konprann? L ap goumen paske li pa vle nou temwanye, tankou jan w sot di an la. Pou n di, men ki eksperyans nou te fè anndan lakou a. Paske l konnen, dèk ou te anndan lakou a, ou plen a enèji, ou plen a konesans, paske lakou a son Lakou a son lekòl. Ou konprann? Si, si, si mwen menm kòm gason, Ayisata se manman m l ap vann manje, depi anndan m gentan konn fè salad, m gentan konn koule kafe. La son lekòl. Kouzen Zaka gentan ap fè gwo, gwo bagay. Papa m son chapantye, papa m son bòs mason. Ou konprann? Depi anndan lakou metye m, m gentan leve avèk tout konesans mwen. Sa vle di la, e lò a di w konprann, ou konprann, se anndan lakou a. Se la pou viv, se la pou ini. E lè w ini, Pa janm gen moun ki ka divize w. Men, gon bagay ki di, tout wayòm divize, pèdi. Men, di moman ou aksepte pran pitit ou, voye l nan anfannkè. Di moman ke ou aksepte pran pitit ou, voye l al etidye prèt katolik. Ou konprann? Paske y ap ba l yon vye bout viza. Ou konprann? E pou l pati Sede lakou a, enèji kote granpapa w te antere anndan lakou a, w ap kouri sou tonm, w ap jwe, w ap fè lago kache dèyè tonm nan, w ap pran enèji, gen yon mab ki grandi, w ap konn non granpapa w, konn non tout, jodi a gen anpil ayisyen, menm non aryè aryè granpapa l li pa konnen, paske yo konn poukisa, yo divize l soti anndan lakou a, yo ba l yon bib, yo fè l konnen se Abraram, Se Eli, se Elize, se yon ekip moun ki pa t janm egziste. Dayè, lè w antre nan teyoloji, yo fè w konnen pa gen moun sa yo pa egziste. E yo pa t janm te egziste. E ou menm, ki sa k pral pase? Se tankou lè w antre nan teyoloji oubyen wè lè w pral vin yon prèt katolik, yo fè w konn listwa peyi w byen. Epi lè yo fini, yo di w, kisa bagay sa pral itil ou? Li pa pral itil ou anyen. Ou pa wè kiyès k ap domine? Men kiyès k ap domine? Lakwa p ap itil ou anyen. Okontrè, si w vin yon prèt katolik, ou prale pou al pou al konvenk manman w, pou al konvenk grann ou, fè l rejete, ou konprann, kraze kay lwa k gen nan lakwa, paske jan w sot di an, pou yo bati egregò pa yo, yo oblije ale nan peyi pa w pou yo divize. Nan tout mond lan. Nan tout mond lan. Pou y ap pran enèji, pou y al bati pa yo epi mete w anba soumisyon. Mwen menm, e anpil moun la pa fè. 30 segond, 30 segond, Adelson. Wi, wi, bon, pou m fini, pou m fini, pou m ba yon lòt moun pale. Mwen menm, anpil moun la, pa, pa, ou tande yon vwa, men ou pa konnen kiyès. Se chak moun genyen yon, chak moun genyen yon konesans e li te jwenn anndan lakou a. Chak moun genyen yon fason li te grandi anndan lakou a. Kenbe lakou yo, mesyedam. Kenbe lakou yo. Kenbe lakou yo nan nou menm kounye a wi. Lakou yo nan nou menm. E lwa yo nan lwa yo nan nou menm. E toutotan ke n ap rejte gran paran nou, nou pa al jete dlo, nou pa al tounen nan simityè al sekle nan pwoblèm paske se la e la nou pou nou pwize enèji. Dèke w pwize enèji, w ap vini yon bon dirijan peyi w e konsa w ap devlope peyi w. Vodou an pon mal, vodou an se youn nan fòs zansèt yo te mouri kite pou nou. E dè ke w jete vodou w jete tèt ou, w ap toujou wè l nòmal pou gen yon vye paspò, pou al aletranje al travay nan fredi, achte yon machin, plen frijidè a manje, epi w ap panse w ap viv e lè sa w se yon moun vivan k mouri. Ayibobo pou nou tout. Ayibobo, ayibobo, gason Adelson. Ayibobo pou ou frè m. N ap kite, n ap kite, n ap kite metrès lan pale, nou gen yon metrès la wi mesye, mesye fò n kite metrès lan pale, fanm avan. Ayibobo an M di atis Sole. Atis Sole. Ayibobo pou ou manman cheri m nan. Atis Sole mwen di amwalaye.